M oblije pran kout diven pou ke m pale pawòl sa avè nou. San fòs kote, avèk ekilib, men sitou avèk entelijans. Jodi an, m fè ti videyo sa pou ke mwen vin analize ansanm avè nou lanmò prezidan Jovenel Moïse. M padone popilasyon an, paske m te toujou ap di, yon popilasyon kote ke nou pa ba l mwayen pou li konble tèt li, sa vle di lekòl, edikasyon, sa k pa t gen tan al lekòl yo, alfabetizasyon, pou ke tèt li pa vid. Nou gon bann moun ann Ayiti la k pa menm ka ekri non yo. Men yo pa sòt pou otan. M toujou di sa. Men, pa kont, n ap dakò avè m, fòk gen de moun tankou Mafou ki pou ede yo konprann yon seri de bagay. E pa ke m se yon detantè de savwa, m konn tout bagay non, men m gon ti kapasite pou m analize yon seri de bagay. Premyèman, yon prezidan asasine lakay li a 1 è di maten. Pa gon bal ki tire sou mèsenè yo. On mèsenè pa menm pran yon kout pwen, men sa k pi tris la, youn nan sekirite prezidan yo ki te lakay li jou swa a, yo pa gen anyen. Sa se yon premye aspè ki pèmèt mwen konkli ke nèg yo, se swa ke yo se de enkonpetan sur le plan sécuritaire, se kòmsi Jovenel Moïse pran yon bann sekirite bò katedral li mete dèyè l. Se pa sa le ka. Men m te vle atire atansyon nou sou kesyon PTG a. PTG an li purman ayisyen. Nou konn Ayiti, nou konn Ayisyen, nou konn tout tandans mistik ki gen nan peyi an. PTG an se PTG kadav lan paske yo te konnen Jovenel Moïse, bon li pa t oblije Jovenel Moïse, yon prezidan se yon moun ki wotman mistik. PTG an se pou anpeche kadav la wè. Paske yo ka moute kadav la. Menm jan ke dèfwa m doute anpil ke fanmi Mèt Dorval te moute kadav Mèt Dorval. E nou sonje dam sa ki t ap pale e nan lanmò Mèt Dorval lan. Men se grav pou yon moun akize yon premyè dam konsa pou pa gon pouswit, menm pou difamasyon. Pa gon pouswit ki fèt nan. Enben PTG an li ayisyen. PTDG Jovenel Moïse oubyen m pa konnen, se yon bagay mwen menm m di blan pap gen ide sa nan tèt. E m pa kwè tou ke Jovenel Moïse yo PTG l a bal. Non. Yo PTG l avèk sa yo pete l la. Paske nèg yo te gen tout materyèl. M vle nou konprann tou. Kòman fè Prezidan Jovenel Moïse mouri, gen de moun ki t ap pale anglè, espanyòl. Byen bonè nan maten, diskou premye minis ki te revoke an oubyen ki te demisyone an gentan pare, li remonte o kreno kote ke li gentan konnen se kolonbyen. Li t ap konnen se kolonbyen, se si ke yo te gentan arete youn nan nèg yo. Ou di mwens ke l te konn nèg yo. Kòman fè l gentan konnen se kolonbyen? Kòman l fè l konnen se kolonbyen? E vrèman vre se kolonbyen. Sa pouse m kwè ke menm kolonbyen yo pran nan pyèj. Petèt nèg yo te vin fè yon misyon pou leta e yo trayi pa leta. Ouvè je nou Ayisyen. E sa m ka parye sou li, opozisyon, grapyay sa ke nou gen la a, li pa ta ka fè bagay sa. Ransè sa yo m tande ki opozisyon yo pa tap ka fè bagay sa. E nèg ke nou rele oligachi yo, ke m ap batay kont yo an tou, yo pa osi sòt, yo pa osi enbesil. Yo pa ta pral touye Jovenel Moïse pandan ke tout moun konnen yo se ènmi dirèk Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse te koupe kontra, li te sesi, li te sela. Ouvè je nou. Nou viktim de yon konplo. Men se yon konplo entèn. Se phtk ankò ki manje pwòp pitit li. E se la ke m ap di nou, si yo ka manje pwòp pitit yo, se pa nou yo p ap manje. Sonje ke le mercenarisme est PHTKiste. Se Jovenel Moïse avèk son ekip ki te mennen 7 mèsenè la vin tire moun ki te san zam pou tire yo nan tèt. Se yo k kòmanse avèk bagay mèsenè a. Enben mèsenè a tounen nan mouda yo paske baton ki bat chen blan an, l ap bat chen nwa a. Baton k bat chen nwa a, e kòman yo di l? Baton ki bat chen nwa a, l ap bat chen blan an. E Jovenel Moïse viktim de pwòp pyèj li. Li viktim de enkonpetans li, li viktim de sinis li. Paske jan m toujou di l, Jovenel Moïse, li mouri, li pa fè yon tweet pou Grégory Saint-Hilaire. Li pa fè yon tweet pou Netty. Li pa fè yon tweet pou Mèt Dorval. Non. Men, m panse ke lanmò sa, asasina sa, trayizon sa, koudeta sa, jan m wè Claude Joseph t ap depale a, li gon pri. E m panse ke gen espwa pou ke nou mete fen avèk sik enfènal sa. Fòk nou pran responsablite nou tou senpleman. Jounen jodi la, Etzer Emile, Morvan, kanpe sipèsta nou yo. Mafod, ou pa sipèsta, ou se yon nèg k ap batay pou lavi. An nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa n ap fè a peyi a. Tande ti mesye.